M wè tout flè m yo, tout flè m yo pèdi. Gèlè se li k malfektè a. Se bon konpè m ki gèlè fè malfektè a. M pral lakay li la pou m wè èske m wè flè m gen nan jaden lakay mwen yo, si pa gen nan jaden pa l tou. Bon konpè! Se, m pale ou. Se pa depi, ah, se sa k fè m wè flè m yo, ah, ap fini nan jaden m nan, se ou vòlè flè m yo vin met nan flè pa w yo. Ti pawòl sa ou vin pale la a? Piga se ou k malfektè a non, mon konpè. Monchè, demaske w sou mwen tande papa. Demaske w kisa? Kisa? Demaske w kisa? Se bouch ou vin met sou jaden m nan la? Genlè se ou k malfektè a. Alèkile de, e sa k fè m te wè w te pran devan an pou lè m di w ann al gade sa m fè nan jaden an. O, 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 enben ou twò egoyis. Ou pa ka wè jaden m ou vin mete bouch sou li, donk ou demaske w devan jaden m nan tande. Men flè w yo ap lepi wo, epitou flè pa m yo ap ti katkat, y ap, yo rachi, yo rachi, yo pa ka grandi. Hein, se pa sa w genyen non, m konnen w rayi m wi. M rayi w kisa? Kisa w posede pou m rayi w la? Oh, w rayi m. Ou m rayi w. Oh, bon m pi fre ke ou. Ou pi fre pase. Oh, wè m byen kanpe ke ou. Pase kiyès ou pi fre a? Pase w monchè. Pase kiyès? M gen frechè ke ou. M gen lajan ke ou, m gen jaden ke ou. Mawozo ou pi fre pase. Se bon mwen mawozo a? Oh, gade moun k ap di moun mawozo. Bon mwen menm lè w ap byen gade m, ou wè m skinny, m gen frechè. Sa k sou ou la? Se sa k fè madanm ou te twonpe w la, sa k sou ou la ou menm? Madanm mwen twonpe m. Se premye fwa w tande madanm moun ap twonpe yo? Son rad ki sou ou la? Ou pa menm konn abiye menm. Ah, balanse, m abiye. Vòlè jaden, vòlè jaden, e ou k malfektè a, e ou k malfektè a. Figi m tande bèl bouboul. Flè pa m yo kòmanse grandi, ou vòlè flè m yo vin met nan flè pa w. Hein, demaske w devan jaden m nan. E vwala mawozo. Demaske w sot nan lakou a. Mete m deyò non. Bèl bouboul mwen sot nan lakou a. Pa mwen, tande pou koupe, pa mwen, tande, tande, pa mwen, tande. Mete w deyò nan lakou m nan. W a choute pou pa mwen. Mete w deyò, sa w ye m pa ka manyen w nan. Sa w ye? Sa m ye? Sa w pa janm ye m ye. Ou konn sa m konn fè w deja? Kiyès ou konn fè sa? Ou menm. Alèkile moun a tande wi, l ap panse l konn bat mwen wi. Oh, oh. E pa premye fwa m ap bat ou non. Ou bilye si m te leve w. Lese moun nan figi m. Hein? Ou bilye si m te leve w wotè tèt mwen lè m pral mete w atè se mwen k tonbe? Hein? Hein? Sa te lòt jou dimanch lan, men pa jodi. Ou sonje, ou genlè bilye sa m konn fè w jan m konn ap bat ou. M leve w wotè tèt mwen pou m frape w atè. E mwen k tonbe, e senti w fè w mal. Oh, ou bliye sa? Men sa pa ka fèt ankò. Senti m te fè m mal, sa pa ka fèt ankò. Kòm se anndan lakou lakay ou m ye, m mete zago m deyò. Apre sa, w a wè m deyò, a w ranse avè m, m kraze figi w kon lanmò. Ah, manti w ap bay monchè, bon ou konnen m pa pè w. Ou pa manyen mwen, ou pa manyen mwen. Ou pa manyen mwen. E pa manyen mwen. Mete w deyò nan lakou. Malfektè. Mete w deyò. Apre sa, pa janm met zago devan pòt lakay mwen ankò. Sa m te di la. Bann malfektè. Ah, pa gen pwoblèm. Vòlè flè malfektè. Ah, rayi ou Vòlè jaden. Ah, ou rayi m. E fistro, fistro rayi m. E kola, poukisa m fistre a? Ah, ou rayi m monchè. Ou fistre, ou p ap vin la ankò.